yon gwo diskou sou koze sa a ki rele pouvwa. Li ban nou vrè siyifikasyon pouvwa. E li moutre nou ke tout moun ki vle vin monte sou pouvwa, tout moun ki vle vin gen yon pòs pou l chèf, pou l otorite, li montre nou kijan pou moun sa a sèvi. Nan tout dimanch ki pase yo, litiji lamès la ap ban nou yon leson de vi. Dimanch pase, nou te wè Jezi avèk nonm rich la. Nou te wè sa ki rele vrè bonè a, se lè ou fè Bondye konfyans, se lè ou kapab kite tout bagay pou bay Bondye lavi ou. Men jodi a, Jezi ap montre nou, lè w vin jwenn li, ou gen yon lòt konsepsyon de pouvwa. Ou wè pouvwa a tounen yon sèvis. Public servant, it is what the Lord is expecting for us. We always heard people on power, people wanting for power. And when you have the power, seeing you have the power, you make feel your power. Yon nèg ki gen pouvwa, li fè santi pouvwa l. L ap vini, l ap debake la, li gen anpil, li gen yon sekirite, li gen anpil moun avèk li, epi l ap debake, se yon chèf k ap debake la. Li fè santi pouvwa l. Those who govern the nations make feel their power, their authority. But today, the power that Jesus is telling us is service. Service. Pouvwa Jezi ap pale nou an, li rezime nan yon sèl mo ki se sèvis. Se sa k fè li pral di, Je ne suis pas venu pour être servi, mais pour servir. Non ministrari, sed ministrari. Yon moun ki vle gen pouvwa, frè m ak sè m yo, se pou kapab aprann sèvi. De frè, Jak ak Jan, yo vin kot Jezi, yo mande Jezi, nou ta renmen, kèlkeswa sa nou mande w, pou ban nou l. Tann yon priyè. We want that whatever we ask you, and you give it to us. Whatever. Can God give you whatever you ask? Whatever you want? I don't think so. That God will give you what is good for you. It is not whatever you want, but what is good for you. And the Lord told them, What do you wish? What do you wish me to give you? We want that you grant us that when you come in your power, that one of us, one is in your right side, another one is in left side, that we can govern with you, we can take over with you, we can have power like you. Pouvwa se bèl bagay. Kisa k ta di de ti mesye sa yo, de jèn, yo gen kalte pretansyon sa, yo gen kalte anbisyon sa pou yo gouvène, pou yo chèf, pou yo otorite. Men istwa di nou se de ti mesye ki te trè fòtine. Paran yo, Zebede te gen richès. Nou wè jan Zebede te gen yon antrepriz, li te gen kannòt, e li te gen anpil sèvitè k ap travay nan kannòt li a. Donk sa vle di nèg sa yo, yo te gen kanmenm lakay yo, yo te gen pouvwa. Yo ta renmen gen pouvwa menm jan an toujou bò kote Jezi. Ya. Jezi di, èske nou kapab bwè kalis la m ap bwè a? Èske nou kapab resevwa batèm nan m ap batize a? Yo di wi. Men yo pa menm konprann sa yo di a. Èske nou kapab antre nan soufrans lan? Sa nou tande nan premye moso Labib la, le chant du serviteur souffrant. Sèvitè sa a ki vini, ki bay lavi l, ki pa leve tèt li, ki aksepte soufri, ki aksepte pote soufrans. Paske Bondye voye l pou l bay lavi l pou tout moun yo. Sèvitè sa ki met espwa l nan Bondye, jan nou chante l nan sòm nan, que ton amour soit sur nous comme notre espoir est en toi. Sèvitè sa ki met konfyans li nan Bondye a. Èske w kapab aksepte chemen soufrans lan? Gen moun ki pa renmen soufri. Tout sa yo bezwen, yo ta renmen jwenn li yon sèl kou. Sèlman yo klake dwèt yo, pwoblèm nan rezoud. Yo klake dwèt yo, sa y ap chèche a, yo jwenn li. Yo klake dwèt yo, lajan vini, pouvwa vini. Gen moun ki ta renmen tout bagay fasil. Men nan lavi a pa gen anyen ki fasil, ou dwe redi. Jan nou konn chante l, redi, redi, lavi a pa fasil zanmi, pa pè, pa pè, gran frè w la. Nosyon pouvwa se yon nosyon de sèvis, men se yon nosyon de vi done, ou bay lavi w, donner sa vie comme rançon, donner sa vie pour la multitude. Servir, c'est se donner. Servir, c'est donner et se donner soi-même. C'est comme aimer. Lè w rann yon moun sèvis, se tout ou menm ki pase nan sèvis sa w bay la. Alò, jodi a, frè m avèk sè m yo, lè nou gade sa k ap pase dans le monde, jan lèzòm ap goumen pou pouvwa, lèzòm ap goumen pou pouvwa nan kat kwen dans le monde entier, an Azi, nou wè Lachin ki ouvè kò l, li vle kraze Taiwan pou l pran l nan bope l, pou l gen pouvwa. Ebyen, an Afganistan, an Izrayèl, nou wè gè ant Palestin ak Izrayèl ki pa janm pa la pou pouvwa. An Iran, Irak, nou te wè Lasiri ki fè yon pakèt tan ap goumen pou pouvwa. Hey, pouvwa bay pwoblèm. E nou wè isi, kijan moun yo ap goumen pou pouvwa. Ou konprann, left or right, y ap goumen pou pouvwa. Se yon lit pou pouvwa. Men si n pale de Ayiti menm, hey, Ayiti menm, bagay la gate. Bagay la gaye, men bagay la, li gaye nan men nou. Afè pouvwa menm, li tounen yon lwa ki mache nan tèt tout Ayisyen. Ayisyen ap danse dans pouvwa. Dans pouvwa, Ayisyen ap touye Ayisyen parèy yo. Ou tande gwoup sa di teritwa sa se pou mwen. Gwoup sa di se mwen k kòmande Matisan, se mwen k kòmande Vilaj, se mwen k kòmande Laplèn, se mwen k kòmande Santrevil, se mwen k kòmande lavil, se mwen k kòmande Dèlma, se mwen k kòmande Petyonvil, se mwen k kòmande dans le nord, dans le sud, dans la Grand'Anse, toupatou. Nèg ap etann teritwa, pouvwa. Pouvwa. Yo kraze piti, yo touye piti, yo fè sa ki pa bon, sa ki sal, sa ki lèd pou pouvwa. Jodi a, gade sa peyi nou tounen. Gade sa Ayiti tounen jodi a. Nou pi ba pase pi ba. Nou pi ba pase pi ba. Gen moun ki di nou pa kapab desann pi ba ankò. Nou kite pi ba dèyè lontan. N ale lwen nan bafon, nan twou sa a, nan presipis sa a, nou desann pi ba pase pi ba. Paske pouvwa a moute nan tèt nou, nou tout bezwen dirije, nou tout bezwen kòmande. Jodi a, gade sa k ap pase Ayiti. Te gen yon prezidan ki la, depi prezidan sa a, depi nan eleksyon, li gen opozisyon. Eleksyon fèt, yo di l pa bon, yo refè eleksyon. Pouvwa. Depi prezidan an monte, opozisyon ap batay pou pouvwa. Jiskaske yo di, bon, se nèg sa k pa bon, kou l pa la, peyi a ap bon. Yo touye l, bagay la pi mal, pi rèd. Men kote pwoblèm nan ye la menm? Èske se nan yon grenn moun pwoblèm nan te ye? E jodi a nou wè moun ki te nan opozisyon, ki t ap goumen, enben pou yo di, k ap pale de ripti, fòk gon yon ripti, yon tranzisyon de ripti, fò nou soti nan kòripsyon, fò nou, e kounye a tout nèg ak yon zo nan men yo y ap souse. Yon zo pouvwa, y ap souse. Zo a gen grès ladan l, li gen mwèl ladan l, li gen vyann ladan l. Lè sa a, yo pa, tout lòt ti chen k pa gen zo k ap jape, yo fèmen zòrèy yo, yo pa okipe yo. Paske yo gen yon bagay nan men yo. Sa gen APN nan, sa gen pò a, sa gen dwàn nan, sa gen ministè finans lan, sa gen tèl kote. Chak nèg gen yon ti bagay nan men yo. Jodi a, lè w tande akò bò isit, dezakò bò lòt bò, akò mennen akò, akò mennen dezakò, epi tout moun dakò nan dezakò a. Yo pa dakò nan akò a, men tout moun dakò nan dezakò a. Poukisa? Pouvwa. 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 Ou gen yon premye minis, men ak kilès premye minis lan li rann kont? Kilès li rann kont? Pouvwa. Yo di se kominote entènasyonal la kounye a k ap dirije, se li k mete. Nou pa ka antann nou pou nou sèvi yon nasyon. Lè n ap fè l konsa, se nasyon an k ap peri. Lè n ap fè l konsa, se timoun yo, se jèn yo ki pa gen avni. Se yon peyi k ap depafini. Se yon peyi ki lage aladeriv. Paske tout nèg bezwen chèf nan peyi sa a. Gon chante frè pwotestan yo konn chante, frè ak sè pwotestan yo di, gade chèf, konbyen chèf, gade chèf k ap kòmande legliz la, e pa konsa chante a di? Twòp chèf! Twòp chèf! Twòp chèf! Twòp nèg gen foli chèf! Sa vin fè ke nou toujou ap batay. Se retire pye w, ban m met pa m. Tout opozisyon an Ayiti se yon opozisyon retire pye w, ban m met pa m. Ou te la jodi a la, m ap pouse w pou tonbe, pou m pran bagay lan. Lè m pran l, m kenbe l nan men m, epi ou ap pouse. Peyi a pa janm avanse, se bak li toujou ap fè. Apot yo, lè yo tande Jak ak Jan k ap mande pouvwa, yo tonbe joure, yo fache. Paske yo menm tou yo bezwen ti pouvwa pa yo. Jezi di, atansyon mesye, piga nou kite bagay sa a moute nan tèt nou. Si nou kite foli pouvwa moute nan tèt nou, hey, n ap pi rèd pase Ayisyen k ap batay pou pouvwa. Men vwala, li di yo, atansyon, tout moun ki vle vin gran, se pou fè w piti, sèvitè. Tout moun ki vle vin premye, se pou fè w dènye, pou sèvi tout moun. Paske Pitit moun nan pa vini pou l fè yo sèvi l, men pou l sèvi tout moun. Imilite. Imilite se yon grann pwisans. Imilite se pi gwo pouvwa ki egziste. Sa vle di ou konnen ke ou pa kapab fè tout bagay pou kò w. Ou pa konn tout bagay. Mwen bezwen w, ou bezwen m, nou youn bezwen lòt. Se ansanm pou nou mete ansanm pou nou fè peyi a avanse. Paske mwen menm pou kont mwen m pa kapab. M pa gen solisyon an pou kò m. Akò Montana a pa gen solisyon an pou kò l. Akò 15 septanm nan pa gen solisyon an pou kò l. Akò Penn pa gen solisyon an pou kò l. Men si nou mete toule twa akò sa yo ansanm, nou ka dakò sou yon sèl solisyon. Nou ka dakò sou yon sèl solisyon. Lè sa a, nou kapab dirije peyi a. Paske yon peyi pa kapab rete san l pa gen yon moun k ap dirije, k ap gouvène peyi sa a, k ap mennen bak peyi sa a. Nou pa ka chita sou tout, sou dezakò, alòske gen anpil bagay ki ka ini nou. Nou pa wè sa k ka ini nou yo, men nou kite lògèy bouche je nou pou nou rete sou sa sèlman ki ka divize nou yo. Lè w manke imilite, sa vle di ou ranpli ak ògèy, ou pa fè plas pou lòt la nan kè w. Ou pa fè plas pou lòt la nan lavi w. Jodi a, nou menm Ayisyen, li lè li tan pou nou retire lògèy nan kè nou, pou nou louvri kè nou, pou nou fè plas pou lòt yo. Lanmou soti nan kè, imilite soti nan kè. Ebyen, louvri kè a, retire sa ki pa bon ladan l pou w kapab rankontre frè w la, rankontre sè w la. Menm si li genyen yon pozisyon ki diferant de pozisyon pa w la, menm lòske l pa panse menm jan avè w, men nou kapab chita ansanm pou nou pran menm direksyon, pou nou gade nan menm wout, pou nou sove peyi sa a. Si nou rete ap goumen pou pouvwa, peyi a se bak l ap fè chak jou. Se pitit nou yo, se jenerasyon yo, se timoun yo k ap grandi yo, se jèn yo ki pa gen avni, se paran yo ki pa ka al travay pou yo pote pen nan kay la pou timoun yo. Se yon sosyete ki depafini, se yon pakèt fanmi ki kraze, ki divize. Ebyen, se yon peyi aladeriv, se sa nou vle genyen. E se sa ki la jodi a. Nou wè kilès moun ki gen pouvwa nan peyi sa a. Nou wè ki sa k ap pase nan lakay nou. Tèlman pouvwa, pouvwa. Nou gen yon lespri de dominasyon. Nou youn bezwen domine lòt. Nou bezwen esklav. Nou soti nan esklavaj, men nou menm nou toujou pran pòz kolon nou sou pi piti yo. Pou nou bezwen piti yo pou sèvi nou. Pou rele nou mèt, pou rele nou bòs, pou rele nou patwon, pou rele nou kòmandan, paske se nou ki gen pouvwa. Bondye pa vle sa. Bondye pa vle pou youn ap domine lòt. Bondye pa vle pou youn ap kraze lòt, pou pi gwo ap kraze pi piti, pou pi rich ap vin pi rich, epi pòv yo ap vin pi pòv. Bondye pa t kreye nou pou divizyon sa yo, pou diskriminasyon sa yo, pou disparite sa yo. Men Bondye te kreye tout pitit li yo pou yo viv byen. Li kreye nou pou nou viv byen. Bondye te kreye nou pou glwa li eklate. Men nou pa kapab ret nan peche a, nan sa ki mal la. Sa fè Bondye lapenn. Nou gen yon gran prèt ki monte nan syèl la, ki toujou ap entèsede pou nou, se Jezikri. An nou mande Jezikri, gran frè nou an, le grand prêtre par excellence, pou l kapab voye je sou nou menm. Pou pawòl li a desann nan fon kè nou, pou pawòl sa desann nan lavi nou, pou pawòl sa chanje kè nou, pou l chanje lavi nou, pou l fè nou tounen yon moun nouvo. Yon moun k ap viv, ebyen, dans l'humilité. Paske moun ki leve tèt, yo fè l bese l, e moun ki bese tèt, y ap fè l leve l. Lè w viv nan imilite, ou bese tèt, ou konnen ou pa konn tout bagay, ou konnen ou pa ka fè tout bagay, ou konnen mwen bezwen w, ou bezwen m. Ansanm, n ap bati yon sosyete, ansanm, n ap bati yon nasyon. Se sa. E sitou semèn sa a, nou pral kòmanse Jeriko a. N ap mande Bondye fòs pou n leve kanpe, pou n bati yon demen miyò. Men pou demen miyò a bati, se depi jodi a pou n kòmanse l. Se pa demen pou n kòmanse l, se jodi a menm pou nou mete tout fòs nou ansanm, pou nou mete tout kè nou ansanm, pou nou bati yon demen ki miyò, nan renmen, nan imilite, nan sansibilite youn pou lòt, nan tèt ansanm youn avèk lòt. Lè sa a, nou kapab leve yon peyi, nou kapab bati yon nasyon, nou kapab bati yon sosyete ki fratènèl e jis, kote tout pitit Bondye gen dwa yo pou yo egziste, pou yo mache, pou yo viv nan libète. Ou pa pè soti lakay ou pou yo pa kidnape w, pou yo pa touye w, paske w konnen ou dwe viv nan libète, paske youn dwe respekte diyite lòt, paske nou chak nou kreye à l'image et à la ressemblance de Dieu. Nous sommes les dignes fils et filles de Dieu. Nou dwe respekte lavi, respekte diyite, travay pou fè moun vin pi moun, pou nou gen yon sosyete tou nèf, nan yon legliz ki renouvele. E lè sa a, wayòm Bondye a la va deja kòmanse depi sou tè sa a. Amèn.